Kote nou, kote nou? Mwen m la avè nou. Pa desann. Pa desann, m la avè nou, ok. Fè m wè nou. Nou pati pou 30 minit la. Ok. 30 minit la. Ok. Nou gen 30 minit la, timoun. Nou pral pale. Ok. Nou ka wè sijè gwoup la, se vin pou nou grandi ansanm, timoun. E nan ki sans? Mwen te kòmanse di nou, n ap grandi ansanm. Ki jan l ye? Ok. Mwen kwè tout moun ki anba live la se youtubè yo ye, sa k pa youtubè, yo se yon fiti youtubè. Ok. Jis mwen vin pale avè nou. Nou la, ok, manman Kati, la, ok. Otomatikman nou vin pale avè nou jodi a sou kesyon de chanèl YouTube. Kijan pou kontwole chanèl YouTube pou pa gen pwoblèm ak YouTube. Kisa l ye? Kisa w gen bezwen? Ok? Paske se yon bagay ki, sa se yon bagay ki danje anpil lè w gen chanèl YouTube ou pa kontwole l, w ap travay jou, lannwit jou, w ap fatig, w ap travay epi tou pou chanèl ou ka moute, fè preparasyon, prepare videyo, fè live, fè tout bagay, e annapre pou wè tout bagay vin tonbe sou chanèl YouTube, ou vin pèdi lè, ou vin pèdi tout bagay ou nèt, ata menm yo ka menm bloke chanèl YouTube ou, ok. Se sa fè live sa m ap fè jodi a, l ap enpòtan anpil anpil pou nou, ok, pou nou l ap enpòtan pou nou, nou sipoze, m sipoze wè nou tout anba live la, ok, live la, pataje l pou mwen, pou plis youtubè ka wè l e ka tande l tou, menm si yo pa tande l nan menm moman m ap fè l la, yo ka al tande l, l ap bon pou yo, ok. Nou menm, ou menm ki anba live la, ou ta gen yon kesyon ou vle poze, chanèl YouTube gen kèk ti pwoblèm ou ta vle poze kesyon, ou mèt poze l pandan n ap fè deba la, n ap ka reponn ou, ok. Se konsa l ye timoun. Kisa n ap gen bezwen pou nou pwoteje chanèl YouTube nou, ok. Nou gentan konnen prensip la, oswa kòmansman an, sa w gen bezwen anvan, se objektif la pou gen kòmanse, ok, kòmanse avèk chanèl la. Kòman? Otomatikman ou bezwen pou gen yon objektif. Ok, ou pa ka kreye yon chanèl YouTube san ou pa gen objektif, fòk gen objektif. Ok, lè w kòmanse, gen yon pil bagay ou p ap konnen pou pa fè, w ap fè yo. Mwen menm m konn, m te fè yo, men apre tan, m vin ap gen de twa tan lan domèn nan, epi tou m wè gen de bagay m pa sipoze fè, epi tou m ap bat pou m pa fè yo. Ok, kisa l ye? Nou sipoze gen objektif, premyeman, ok, nou gen objektif, nou gentan konnen kisa nou pral fè. Otomatikman ou kreye chanèl YouTube, m pa bezwen konn kisa ou pral fè, si se videyo w ap fè, feyton, o videyo, nenpòt sa w ap fè, ok, paske chak moun gen yon domèn, ok, chak moun gen yon domèn, chak moun gen yon liy, chak moun gen yon bagay yo ka fè.